Gon DG ki te rele m, ki ban m 10 000 dola pou m fizye yon lòt. Emile Spotlight. Jodi a, se yon plezi pou m resevwa yon bèl atis sou plato an ki se yon rapè, yon pwodiktè e yon polisye. Donk nou pral pale anpil koze, nou pral di anpil bagay. Bonsoir, kòman w ye? Bonswa Emy, mwen anfòm. Se yon plezi pou n gen w sou plato Emmy Spotlight. Se yon plezi pou mwen tou m patisipe avè nou jodi a. Non pa w se Mouche Dram. Mouche Dram, kote non sa soti? Anfèt, non sa soti an vèti de anpil konba m fè nan vi m, anpil pakou m pase, anpil dram mwen viv. M te dram, tou senp. Men sa gen 8 mwa, gen yon lòt atis ki pote non Dram, Etazini, li te ban m copyright pou non an. M te gentan sòti mixtape sou non an, m fè anpil pwojè sou non an. Kounye a, m vin oblije chanje l, mwen mete mouche devan l olye de misye pou kapab diferansye l de atis la, paske m p ap chanje non an, nenpòt jan. Ok, men kòman atis lan li menm li rele? Dram, ou te mete sèlman Dram nan tou? Dram tou kou, atis la rele Dram tou kou. Li te voye imèl ban mwen, di m tout revni k ap vini sou distribisyon mizik mwen yo a pral jwenn li pou non an. M te di ok, m aksepte sa, epi apre sa m chanje non an. Ok, ou se yon chantè, nou kapab di ou fè rap, ou se yon pwodiktè tou. E depi kilè ou antre nan mizik? M ka di, m kòmanse jwenn sans pou m fè mizik anviwon 2010, 2011. Men m vin kanalize, m vin santre m nan mizik 2016, 2017. Lè ke m pral vin kòmanse aprann yon seri de bagay nan mizik, tankou pwodui, aranjman, teknik nan son, miksaj, eksetera. M vin kanalize m, m ka di 2017, 2016, 2017. Ok, se la ou kòmanse chante reyèlman. Yeah, se la m kòmanse chante reyèlman. E ou te sòti yon mixtape, sa gen 1 an m kwè? Yeah, sa gen 1 an, 1 an kèk mwa. Ok, men kote w te jwenn enspirasyon e poukisa w te soti l tou nan yon ane nou konnen ke 2022 an li te pote anpil tristès pou yon pakèt moun, sitou nou konnen lanmò Mikaben, etc. Donk, e poukisa ou te chwazi soti mizik sa nan dat sa? Avan m reponn ou, m ap pwofite salye fanmi Mikaben, m ap pwofite salye memwa l. Se youn nan moun nou pèdi ki fè m anpil lapèn. Paske koneksyon nou pa t gran, men kanmenm, via de pwodiktè a pwodiktè, nou te gen lyen. Pa rapò a Bibo, ki se yon pwodiktè ki gen lòt pwojè, li t ap pale avè m, Mikaben te sou pwojè yo tou. Men, malerezman, sa pa rive fèt, li kite nou. E nou swete l toujou kontinye repoze an pè e n ap swete l bòn fèt paske nou nan mwa l, nou nan jen, se fèt li. Donk, m ka di, enspirasyon mixtape la sòti o nivo de tout sa m vin ap fè fas avè yo aprè 2017. Paske m vin chanje pakou lavi m apati de fen ane 2017. Se yon ane ki pote anpil bagay pou mwen nan lavi m, men se tou yon ane ki pote anpil move bagay nan lavi m. Aprè m fin fè fas a yon seri de bagay ke m pa t vle, m vin oblije di bon, ban m remete karyè m an plas pou m kapab relanse m. Donk, M panse anpil moun konn istwa sa deja paske m pase de prezantasyon ansanm avèk story lavi m ki se m pèdi frè m 2017, m fè bak a pwojè m yo jis pou kisa paske m te vle pwoteje ak sèvi peyi m. Ok men kijan ou te fè pèdi frè w lan? Bon, m pèdi frè a nan yon kondisyon trè trajik, se nan operasyon lapolis, yon operasyon lapolis te fè 13 novanm 2017, malerezman ki pa t pote fwi pou nou. Frè w lan te yon polisye? Polisye. Se nou 3 frè, nou toule 3 polisye. Oh, ok. Ok, ou t sot nan menm mixtape sa, ou gen yon mizik ki titre Yo sezi, yo wè m pa gang. Yeah. Poukisa ou chwazi tit mizik sa? Eske se paske ou kite lapolis apre ou antre nan mizik ki fè ke ou te vin chwazi tit mizik sa? Tit mizik sa vini, ban m eksplike w, ban m ba w vrè istwa a. Ok. Se on maten, pandan m pral nan studio, men m te gen anviwon 127 mizik. melanje ant rap, afrobeats, trap love ak lòt pwojè. Men m di bon, jodi an m anvi mete yon bagay nouvo sou mixtape la. Pandan m di m anvi mete yon bagay nouvo sou mixtape la, kisa m fè? M ap panse ki pwojè m pral fè. Epi se menm moman an, m gon zanmi m, mwen wè ki fè yon pòs sou Facebook. Zanmi m sa a, nan menm pakou li an, nan menm pakou lavi m yo, se nan menm pakou sa li ye tou. Li pa polisye, men li se yon sivil ki t ap travay nan Leta, ki vin fè fas a yon seri de òf moun nan Leta t ap fè l, li pa aksepte. Epi, li vwayaje, li mete yon foto sou Facebook, li di, yo sezi, yo wè m pa gang. M wè tit la, m di, kèt! Se yon bèl tit. Sa m ta fè avè l la? E se menm moman an tou, m gon polisye ki ekri m, polisye a di m, frè m, kisa w panse si w ta fè yon mizik, yon pwojè ki ap pale de tout pakou w nan lapolis, tout sa w viv, eksetera. M di misye, m ap deside, m ap di w sa m ap fè. Epi malerezman, lè m rive nan estidyo a, nou konnen se Ayiti, pa gen kouran. Kounye a m di kèt, m di mesye, fòk nou jwenn yon vibe kanmenm, pou lè yo vin rebay kouran, pou nou ka frape. Epi pwodiktè ki te avè m nan moman an ki se Gunshot Dem Beats, misye di m, enben, travay ou nan men w monchè, ou abitye enspire, enspire. Epi m vin ap enspire. E se pandan m ap enspire, m vin jwenn ide a. E se pa yon mizik ki ekri tou. Se yon mizik m annik jwenn ide a, pandan m jwenn ide a ka gen yon 5 a 10 minit yo rebay kouran, epi m sèlman di pwodiktè a, yow, prepare w, nou pral frape, nou pral fè yon bagay rèd. Epi li vin sòti jan w wè li a. Bèl bagay wi, felisitasyon. Mèsi. Ok, ou se yon, anfèt ou te yon polisye, èske w toujou nan lapolis? M toujou nan lapolis. Oh! Malerezman. Men kijan w jere, kijan w fè balans lan antre mizik e lapolis? Paske nou konnen e domèn sa li trè difisil e danjere, sitou nan moman nou ye kounye a nan peyi an. Donk kijan w fè balans lan? Bon, m oblije fè balans lan nan yon fason ki senp. M di konsa, djòb lapolis lan se yon fonksyon piblik li ye. Nenpòt lè m ka pèdi l ankò. Pase m te pèdi l, mwen rejwenn li, nenpòt lè m ka pèdi l ankò. Mwen di bon, si m gen yon bagay ki pwòp a mwen menm, mwen oblije fè l nan yon nivo ki ap rapòte m. Mwen mete lapolis la 30 pousan, mwen mete vi pèsonèl mwen ki gen karyè mizikal mwen ladann a 70 pousan. Men poukisa? Paske djòb lapolis la yo toujou di ke se ou la pou pwoteje, sèvi tout yon nasyon, tout yon popilasyon. Jan sa ye a, gen anpil gwo ponyèt ki ap anpeche kèk bagay rezoud nan peyi an. O nivo de sekirite, o nivo de bòn mach peyi an, pou tout bagay nòmal, pou tout bagay jere. E gwo ponyèt sa yo fò, yo pwisan anpil. E moun sa yo trè enfliyan. Donk, jan ou konn abitye wè l deja, nou vin oblije fèmen bouch nou. Men se pa sa reyèlman nou ta vle. Men nou oblije koz gen anpil gwo ponyèt ki prè a fè iks igrèg pou menm ta anpeche anpil bagay fèt nan peyi an. Men, m vin reyalize, m di bon, jan m te di w talè a, m pa ka pi wayalis ke lewa. M pa ka pi renmen peyi m ke tèt mwen. Paske moun k ap dirije l yo a, yo pa renmen l. Se mwen menm, se pa ka mwen menm ki yon senp ajan 2 nan lapolis ki pou vin renmen l. Se rezon ki koz m chwazi di bon, m ap mete mizik a 70 pousan, m ap mete djòb la ki sou fonksyon piblik la a 30 pousan. Paske jan m te pèdi l deja, m vin rejwenn li an, m ka repèdi l ankò a nenpòt moman. Ok, si w t ap gen yon mesaj pou w pataje avèk gwo tèt sa yo, ke ou pa vle site non yo an, e gwo ponyèt sa yo ki anpeche mèt di lapolis lan mache, se kisa l ap ye? Grenn mesaj m gen pou m pataje avèk otorite yo se di yo konsa ke sekirite peyi a bon pou tout moun. Menm jan ensekirite a li menm li bon pou yo a, ensekirite a pa bon pou anpil moun. Pitit sòyèt yo pa ka fonksyone, gen anpil ti jèn ki edike, k fòme, k pa ka jwenn yon kote pou l eksperimante l vrèman, pou l jwenn yon djòb. E gwo ponyèt sa yo, Yo plis kontante yo nan bay lajan pou chanje wout yo. M ap di yo, m ap pwofite di nou mesye, evite blo ti jèn yo. Sispann mete ti jèn yo nan nivo kote ke pou nou fè yo aksepte yon seri de bagay mal nan vi yo pou yo viv byen. Se vre m konnen viv byen pa fasil, viv nan mal la li pi fasil, men ann mete yon bemòl, paske pitit nou yo, ti neve nou, ti kouzen nou, ti nyès nou yo, vi n ap ofri pitit geto yo, se pa vi sa nou ofri ti nyès nou yo. Lè nou gen ti nyès nou, ti kouzen, ti neve nou, ki nan mond pa nou, nou mete yo pi devan pou nou fè yo egzèse, pou avni yo asire. Men, se timoun geto yo, nou menm, nou pran yo pou nou devye avni yo. Sa m ap di nou, panse pou peyi an pito. Fokis sou peyi an, sou reyalizasyon peyi an, pou nou fyè, pou nou di, m te mete men m nan pat peyi an, peyi an bon kounya. Sa sèlman. M pa gen anpil bagay paske m pale avè yo twòp, se pleyonas m ap fè si m kontinye pale avè yo. Ok, men èske sa rive deja ou jwenn kòmsi des offres ke yo fè w pou kòmsi pou ta fè des choses ki malonèt a konsyans ou e a peyi w tou? Si se pou òf, Amy, nou jwenn anpil òf. Kòm kisa? Lajan. Nesesite lajan. Se sa ki toujou pi gwo bagay. Y abitye ofri m lajan pou m elimine moun ki anfas yo, ki nan pozisyon anfas yo, pou jere pòs yo. 10 000 dola US, 20 000 dola US. Mwen di sa nan mizik yo sezi wè m pa gang nan. Gon DG ki te rele m, ki ban m 10 000 dola pou m fizye yon lòt. M gade l nan je, mwen di l non, sa p ap fè m fucked up. Si m gen bezwen 5 000, m gen bezwen 10 000, m pa oblije mete dlo nan je yon fanmi pou m fè 5 000, 10 000. M jwenn anpil òf. M jwenn òf pou m deside kanpe an chèf zòn mwen, ki se Kafoufèy, Foucha, tout moun konn sa. M jwenn òf ankò pou m patisipe nan pwoblèm peyi an. M jwenn òf pou m patisipe nan yon pakèt bagay. Men m refize. M pito soufri nan sans m ap soufri an. E gen lòt moun ankò ki itilize m ki pa nan lapolis, gen moun ki itilize m ki nan biznis mizik avè m. Jis paske yo wè nivo karaktè m. Men lwayote m se sa k ap kenbe m. Yo fè òf yo, se vre m tande òf yo men m pa aksepte yo. E m p ap janm aksepte yo. Yo te mèt mete echlon sou li, m p ap aksepte l. 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, m p ap janm aksepte l. Nan liy mwen ye a m ap kenbe l nèt ale. Ou toujou nan lapolis epi w ap pale konsa, èske ou pa yon ti jan pè pou w ap di tout verite sa yo, pou w ap pale tout bagay sa yo? M ka di se yon bagay ki pa nan vokabilè. Ou èske ou sou wout pou w al kite lapolis? Bon, sa ka rive. Paske yo te mete m deyò san rezon aprè lanmò frè m. Mwen menm mwen ka chwazi kite l pou yo kounye a. Pou m ka fè sa m renmen an ki se mizik. E se ladann m bay mwen a 100 pou 100 nan moman an la. Tout sa m ap fè nèt gen rapò a mizik. Bon, ok, n ap kite sijè sa. N ap rantre nan mizik. Pou kounye a, se sou ki pwojè w ap travay? Nou konnen w te lage yon mixtape, sa gen yon ane. E pou kounye a, ki pwojè w gen ankò? Nan moman an la, m gen anpil bèl pwojè. Ki se pa pwojè ki nouvo non. Men ki se pwojè ki te nan repètwa m. Ke m te konn fè lòt atis benefisye de yo nan HMI la. Mwen deside fè tèt mwen benefisye de yo. Paske, gen yon bagay ki rele ghostwriter. Gen moun k ap ekri pwojè, k ap ekri mizik pou lòt atis. E ki deside fè dil a lòt atis la pou yo pa revele non atis yo. Men, gen dil ki mal pase, pafwa, moun ki ghostwriter k ap ekri pou ou dan lonb lan, li ka chwazi site non w. Men mwen, m pa chwazi site non yo. Yo konn tèt yo, yo konn vizaj la, yo konn nimewo pou yo rele lè yo gen bezwen fè hit yo. Se pa djòlè n ap fè non, men nou ka di pito, nou te kanalize tèt nou nan yon liy, ki se liy rap konsyans, rap ki sòti nan kè, rap ki sòti nan nanm, ki pa rap ki ap pale w de ilizyon, ki ap vann ou sa w pa ka viv, men se pito se yon rap ki ap pale w de x, y, ki ap pale w de moman grangou, de move moman, de bon jou yo tou, pou mete w nan wout. M gen lòt kalite mizik m te konn fè pou m enjoy tèt mwen. Tankou m gen anpil mizik mwen fè, se mwen ki tande yo a zanmi pwòch mwen. Tankou Afrobeats, Trap Love, Drill mizik, m fè tout tandans yo nèt. E m fè lòt atis benefisye de kout plim mwen. Men nan moman an la, m di bon, M sòti yon mixtape, sa gen 1 an, rap la pa pòte pou nou vrèman. Paske nou konnen jan endistri mizik nou ap fonksyone isit. Nan moman an la, m deside chanje bagay yo, n ap bay moun yo kèk sipriz. Pou kèk moun li p ap sipriz paske y abitye konnen l deja. E gen son y ap tande nan lari an, lè yo tande son pa m yo, y ap wè se mwen menm ki te dèyè yo. Byen ke nou p ap revele non moun yo. Gwo deklarasyon w fè la wi. Yeah. Nenpòt atis k ap fè afrobeat nan moman an, m gen touch mwen ladan l. Èske w te gen yon kòmsi yon konpwomi avèk yo, epi sa mal pase, epi yo pa ba w kredi an, eksetera? Sa rive m souvan. Sa rive m souvan anpil atis. Anpil atis nan moman an la ki anlè. Sa rive m souvan avè yo. Lè di l yo, yo pale yon fason, men lè pwojè a fin sòti, se pa fason sa yo pale. Gen pwojè k ap sòti, atis la ansanm avèk pwodiksè ki sou pwojè a, li rele w, li di w bon, e m renmen tèks ou a, m renmen tout ide ou bay yo. Pafwa gen mizik ki fèt, tout ti bagay nèt nan mizik lan sòti nan ou menm. Ok. Kòmanse depi nan son k ap fè enstrimantal la, kòmanse depi rive nan ti adlibs ki ap mete nan mizik yo, ti vibe k ap mete yo. Men yo menm, ego yo tèlman gran, yo wè w pa nan yon nivo ase pou yo ba w kredi an. Yo jere afè pa yo. Wè, sa rive souvan. Sa rive anpil. E sa rive m pèsonèlman anpil. Paske m gen touch mwen nan anpil mizik. M gen touch mwen nan anpil mizik. Se pa rap non. M gen touch mwen nan rap tou. Men nan mizik m plis frape yo, se afrobeat, ti mizik ki ap fè w renmen yo, ti mizik ki ap pale w de x, y, z, tout sa k ka vann yo. Mwen menm, kisa k vin pase m? M gon lwayote k bat mwen. M di bon, tout moun wè m kòm yon rapè k rèd. Yo pral di m fè varyete kounya. Ban m bay atis pwojè m. Men lè m bay atis la pwojè m nan, m pa gen okenn kredi sou pwojè a. Li pa nòmal kounya, m deside tout kout plim m te konn bay yo kounya m bay tèt mwen yo. Enpòtan. M gen anviwon 27, 26 a 27 afrobeats ki se afrobeats pa m, ki gen vwa sou yo nòmalman travay. M poko sòti yo. Ok. Donk, pandan m pral frape la, anpil moun ap santi touch mwen nan tout mizik ki sòti la yo nèt. Sitou se afrobeat. Depi l gen yon ti son amapiano ladan l, konnen m gen touch mwen ladan l. Menm nan son an, se pa djòlè. M ap salye Manito Nation, ki se zanmi m, ki travay anpil avè m nan amapiano. Mister Brandon, Manito Nation. Ok, si w ta gen pou w soti yon pwojè e kounye a avèk yon rapè nan endistri nou an, se kiyès ou t ap chwazi? Nan moman la, m gen yon rapè m renmen anpil, misye se yon kapwa. E nou pa patnè non, men vibe misye rive sou mwen. M ka di, m gen anpil lòt rapè. Men nan moman la, m gen yon nèg ki nan lespri m anpil. Paske nou apeprè gen menm istwa. Kiyès li? Misye rele Guarionex. Misye se nèg Okap. Frè misye mouri, frè m mouri. Nou apeprè gen menm liy, menm istwa, story lavi nou menm jan. Donk, se youn nan nèg m ta renmen fè yon pwojè avè l anpil, anpil, anpil. Guarionex. Paske l nan sans mwen. Ou pale de rap. E lòt tandans yo? Oh, ou vle lage lòt pwojè avèk lòt atis tou? Yeah, ou ka pale de yo. Kiyès ou t ap chwazi? Si m t ap chwazi lòt atis nan lòt tandans yo, yeah, m t ap chwazi w. Sa otomatik. Ou kalifye dofis. Si m t ap chwazi lòt atis nan lòt tandans yo, m t ap pran Roody, ki se nèg geto parèy mwen, nèg ki pase anpil etap difisil kounye a pou l ka manje. Mwen menm m fè tout etap difisil yo nèt, m fè tout djòb difisil yo nèt, but m pa rive nan bagay mal yo. M t ap pran Roody, m t ap pran Kenny, paske se yon nèg m renmen anpil. Misye gen vibe mwen tou. E nan medam yo? Nan medam yo, m t ap pran Djoulie. Djoulie, Djoulie fè rabòday. Yeah. Mwen m fè Ou chante rabòday? M fè rabòday, m fè dembow, m fè soca. M gon pakèt pwojè. Poukisa se Djoulie ou t ap pran? M t ap pran Djoulie paske m wè lakay li gen yon ti kras lwayote kanmenm paske se yon moun ki wè kote l sòti pou l pran nivo l ye jodi an la. Donk gen yon seri de bagay li jere yo byen pa rapò a lòt moun yo. Lòt moun yo gon bagay lakay yo, yo bliye vit, memwa yo kout. Okòmansman y ap avè w, men ofinal y ap lage w. Ok. Men m gen lòt moun m renmen. nan medam yo. Daline afè pa m. M renmen Daline anpil. M renmen Daline anpil anpil. Depi sou pik makaya. Oh, ok. M renmen Daline anpil. M renmen kout plim li yo alò. M renmen kout plim yo anpil, anpil, anpil. Se ka petèt yon iwoni, men m renmen Daline Desca anpil. Ok, ou gen 30 segond pou w ban nou yon ti enspirasyon la, trè, trè brèf. Kisa w t ap lage? Yon ti rap, yon ti afro? Pandan 30 segond lan, ban m wè si m ka fè yon ti bagay non. Ou di m ou pa ka tande vwa m chak fwa w tande m ou mèt avè l sa fè w tranpe. Ou konn anvi vini lè w ap fè l avèk li se avè m w oblije panse. Ou menm di m ke sa ap fè w soufri. Ou pa vle l remake sa l fè p ap janm sifi. Souvan l konn ap gade w fè kòmsi w ap filme l poutan se foto m w ap gade. Nou p ap kontinye. Sa se yon pwojè k ap vini. Kilè w ap chante mizik sa la? Ah, mizik lan pa enmèt. M ka di pou medam yo. Pou medam yo. An gran plan. Ok, e m panse ke nou rive nan bout emisyon an, e si w gen kèk moun w ap salye, kèk moun ou anvi big up, se kiyès yo ap ye? E avan w kite plato a, yon dènye mo pou fanatik ou yo. M ap pwofite salye DJ Crazy Touch, ki se patnè m, frè m, youn nan nèg ki ban m anpil respè, ki ban m anpil love a chak pwojè ki prepare pou lage. Lè m voye yo ba l tande, li toujou di m, monchè, kenbe yo, pa bay atis yo, pa fè lòt bagay a tèks yo pou lage yo. E se youn nan moun ki motive m anpil pou m chanje ritm lan nan moman an. M ap pwofite salye DJ JB Mix, Le Masculin, tout mesye sa yo k ap fè yon travay ki vrèman enpòtan nan karyè m. Paske si se pa t yo menm, m ka di m pa t ap relanse m nan mizik. Paske aprè mixtape la fin sòti, atis ameriken ban m copyright, m pèdi tout revni m sanse te gen sou mixtape la, tout sa m te vann sou iTunes, tout sa m te vann sou platfòm an liy yo, m oblije pèdi yo, m vin rekòmanse. Donk, mesye sa yo se afè pa m yo ye, m ap pwofite salye Franklin Sasson ki se yon epis nan Repiblik Dominikèn, avèk san oubliye Emmy Spotlight ki se afè pa m pou tout tan gen tan. Epi nou fini la. Ouh, merci beaucoup, se te yon plezi pou n te gen w sou plato Emmy Spotlight. Se yon plezi plis pou mwen paske m ka di entèvyou sa gen 1 an ou 1 an edmi. Ouais, depi n ap planifye. Yeah, depi n ap planifye, fòt travay lapolis la pa t ban m tan ase pou m te vini pou m fè l. E m ap pwofite di moun yo, pa neglije chanèl YouTube la, paske se trè enpòtan pou nou, chanèl YouTube la, Paj Instagram nan, kenbe yo kout. Paske gen bagay ki rive w, se pa ou k al chache yo, men se yo k vini. Donk, gen moun fò yo gen 10, 20 mil, 30 mil moun sou paj yo pou monetize. Men gras pou mwen, m pa gen 3 mil moun sou paj mwen yo, men m monetize kanmenm. Donk, fè travay yo guys, voye etwal yo, gade videyo yo, pataje yo, pou n ka met lajan nan pòch mwen pou m fè bagay yo. M renmen nou anpil. Ret branche paske m pral sekwe nou nan moman. Mèsi tout moun, a la pwochèn pou yon lòt emisyon. Emmy Spotlight.